Ok. Pop the balloon or find love. Nou nan. Bon, jodi a, yo ba nou lòt moun. Yo ba nou animatris la. Kounye a nou gen yon animatè. Èske misye gen plezi a? N ap gade pou nou wè. Okap pou twazyèm epizòd sa. Nou pral dekouvri ansanm on pakèt bèl Kapwaz ki vin patisipe avèk nou nan twazyèm edisyon Pop the Balloon or Find Love. Èske w pare pou sa? Non pa m se Cher-Enfant Leiza. Je suis encore à l'école classique, précisément au niveau secondaire 4. Mwen se Walency, mwen se etidyan an administrasyon eskolè, mwen se yon fleuriste e yon nail tech. M se Sœur Joseph Magda, m se responsab Femme d'énergie ki se yon entreprise de service et de vente de produits. Nou fè enstalasyon elektrik e fabrikasyon de pyès metalik. Je suis Joseph Renesca et je suis pratiquante en onglerie et j'écris et je fais de la musique ma passion. Je suis Amandine Orismé, j'ai 22 ans, je suis étudiante en comptabilité et j'ai une forte passion pour le mannequinat et les astuces de beauté. Pou nou kòmanse, nou pral mande avèk premye patisipan pou l rantre nan sal la pou nou, silvouplè. Fè misye antre! Fè misye antre pou m gade ki valè tan misye ap fè, konbyen balon k ap pete sou misye. Fè misye antre! Sa k ap fèt? Anfòm? Ok. Kòman w rele? Non m se Berthony Belizaire. Ki laj ou, Berthony? 32 ans. Èske w ka pale nou de ou? Wi. Pale nou de ou. Non m se Berthony Belizaire. M se yon Kapwa. M abite ri Venje. M pa kwè l te esansyèl pou misye di ki bò l abite. Èske l esansyèl? But m pa konnen, men m pa kwè l te esansyèl pou misye fè sa. M son inivèsitè. M ap viv an fanmi. Paske bagay la pral pase sou entènèt, right? M pa kwè l te esansyèl pou misye di men ki bò l abite, m pa kwè sa. That's good, that's good. Se bon. Ok, gade, jiskaprezan nou gon bon sin paske nou gen 5 bèl Kapwaz e jiske la pa gen moun ki ko pete balon yo. Jiske la nou gen bon sin, n ap pase 10 sou 10. Men èske w ka di nou, se Berthony, se sa? Èske w ka di nou, Berthony, ki stil de fi ke w renmen oubyen kisa w ap chèche lakay yon fi? Bon, kisa m ap chache lakay yon fi, se lè mwen gen yon fi e pèsòn moun pa ka touche l, se sèl mwen ki gen aksè a li menm. Vwala. Ok. Ok. W ap chèche yon fi, pèsòn moun pa ka touche l, se sa sèlman, I mean, se sa ou vle gen lakay. Anben, n ap mache ba l touche nou. Sa m la di l bezwen yon fi, pèsòn moun pa ka touche l, epi nou pete balon pou sa. Sa m chèche, an, ok, ok, moun ka touche nou. Gade yon jenerasyon, mesye. Ok. Bon, Berthony, e gen moun ki pete balon. Nou pral mande yo poukisa yo pete balon, sa w panse? Wi. Ok. Kijan w rele? Joseph Winesca. E Winesca, se sa? Wi, Winesca. Pou ki laj ou? Anfèt, m gen 20 an. Poukisa ou pete balon? Yo, ak rezon l pete balon an, 20 an. Se timoun k ap pran plezi yo toujou. A gen 32 zan, gen wout maryaj li pral chèche. Mwen pete balon an, se paske m twouve li manke atiran nan demach li. M ret ap swiv toujou pou m wè si ta gen yon amelyorasyon, men brèf, pa gen sa. Li manke eksplisit nan sa l ap di yo, pou lòt moun pa ka touche l. Gad kenbe blòdè a! Gad kenbe l! Tou sa e sa k fè m pete l. Ok, vini bro, vini. E kijan w rele? Mwen se Walency Jean. Walency. Wi. Poukisa w pete balon an? Rezon ki fè ke m pete balon an, se paske li jis pa nan gou m, se tou. Oh, ok. Ok, bon. M panse se pou sa misye te di a, sa fè n fè kòlè n pete balon an. Fon ti retounen. Men ou ka gade, gen bon siy, gen bon siy, gen 3 lòt moun ki poko pete balon. Jiska prezan tout bagay ok? Wi, jiska prezan tout bagay ok. Ok, men jiska prezan, 2 medam pete balon yo, nou jwenn rezon yo, n ap avanse. Men èske medam ki pete balon yo vrèman se 2 moun ki tip de fanm kòmsi w ap chèche? Non. Oh, jiske. Men kou ki kou. Lè w pa gen pwoblèm a 2 moun ki pete balon yo. Wi. Ok. Donk nou ka mande, kounye a nou pral mande moun ki pa pete balon yo, poukisa yo pa pete balon yo? Enben ann ale bro, ann ale. Let's go. Kòman w rele? Mwen rele Amanze Norisme. Ok, jiske la ou poko pete balon an, ou gon rezon pou sa? Wi, egzakteman. Ok. Poukisa? Nòmalman, mwen menm se yon moun ki pa gade sou aparans fizik moun nan pou mwen jije l. So, m vle konnen plis, aprè m a fè yon entèraksyon. Ok. Ou vle konnen plis. That's good. Ok. Kijan w rele? Non pa m se Chère Enfant Leisa. Ok. Ki laj ou? Mwen gen 19 an. 19 an. Poukisa w poko pete balon? E mwen panse ke jijman m pa ka rezime sèlman a fizik li, e mwen tande pe, mwen poko tande ase pou m konnen èske m ka pete balon m ou pa. Ok, se byen. Mèsi. Kòman w ye? M anfòm. Petèt, petèt, èd matirite, petèt. E kijan w rele? M rele, m se sè Joseph Magda. Ok, jiska prezan n ap remake ke balon rete entak, èske w gen yon rezon pou sa? Wi, m gen yon rezon paske m anvi konn plis sou li e m gen kèk kesyon pou li. Donk, se pou sa k fè m poko pete balon an. Ok. Donk n ap tou pran kesyon yo, paske moun yo gen kesyon pou ou anvi konnen plis de zanmi m nan. Ok? Ok, ki kesyon w genyen pou misye? Nòmalman, mwen menm, pou m striktire relasyon, mwen ekri pwòp atik mwen, e selon atik 80 de kòd lanmou m, m ta. On kou nèg pral gen plezi. Atik tou. Hey! Atik tou mezanmi. Non, depi sou fason sè a abiye a ou gentan wè an mòd avokat li kanpe. Ba atik, atik pral rale wi mezanmi. Oh oh atik lanmou l wi. Ann ale cheri, ann ale. Renmen konnen èske ou vyèj? Oh. Wè lòt lòt demwazèl avèk ah avèk alonj ki gen wouj ladan an. Lap touye tèt li a ri. Animatè a ap ri tou. Èske mwen vyèj? M manke konprann repons, m manke konprann kesyon sa. Èske ou nan fi deja? Wi mwen nan fi deja. Ah ou mande l kisa? Èske li nan fi deja? Èske w. Wi m nan fi. Sa. Ou va eskize mwen paske mwen menm m ta renmen nan relasyon avèk yon garçon ki poko touche, donk m pral oblije pete balon an. Eskize m. Ok, it's good. Ok, come on, come on, come on. Eh! Oh! Talè, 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 talè. E bagay serye? Oh! Oh, oh, Mari desann sou tè. Mari vin sou latè! That was hot. Sa te cho man, sa w panse? Men wi, se sa m wè. Ok. E lòt moun yo, nou di nou ta anvi konnen plis. Men èske nou gen de kesyon espesifik pou. Ok, let's go bro. Let's go. Ok, lè ou te antre, ou fè nou konnen ke ou nan trantèn deja, n'est-ce pas? Ki reyalizasyon, pardon, ke ou fè nan lavi w deja? Bèl kesyon. Bèl kesyon. M te gentan di nou sa, petèt elle a de maturité. Bèl kesyon. Paske si w nan trantèn, mentnan ou pral chache yon moun pou fè vi w la, ou pral bezwen yon moun pou fè vi w, si w santi w fin tris, ou fin pran plezi w, fò gen yon bagay ou reyalize kanmenm. Ou konprann? Bèl kesyon. Se pa paske li sofi kòm se materyalis. Pou sa, pou sa n ka konprann e pou sa l poze kesyon an. Non, li pa sa ditou. Paske si nèg la nan trantèn, fòk gen yon preparasyon ki fèt deja. Reyalizasyon ke mwen fè, j'ai une fille. Yo! Ak rezon. Ou pa anvi kontinye bro? M pa kwè non. Ok, let's go. Ok. Ou gon kesyon? Wi. Ok. M poze yon kesyon. Kisa fidelite vle di pou ou nan yon relasyon? Yo! Kèt! Yo! Premye pati sa, li bèl, li gen yon pakèt leson ladan. Premye pati sa, li gen yon pakèt leson ladan. Premyeman, lòt fi a poze, kòman sè Magda poze misye yon kesyon, kesyon, èske kesyon an pa biza? M pa konnen. Men nan tan sa, èske sa sè ap chèche a, èske l ap jwenn li fasil vrèman? Donk nou pa konnen. Men lòt demwazèl la poze yon kesyon, e demwazèl ki a bagay ble a, li poze yon kesyon ke misye mal reponn depi sou kòmansman an paske l pale de reyalizasyon. Misye di l gen yon pitit. Antouka, misye reponn. Misye reponn men petèt li ka pa reponn nan gou tout moun. Lòt demwazèl la poze misye yon kesyon, kisa ki fidelite pou li, bagay sa yo. Paske misye gentan gen yon pitit deja. Nòmalman, li poze l kesyon pou l wè sa misye pral reponn, dekwa a fi l fè pitit la, èske misye pa t nan relasyon avè l? Èske n konprann? Bon, sa fidelite vle di nan yon relasyon, e li vle di anpil bagay. Pase etimoloji mo enfidelite a vrèman vas. Fidelite. Yo di w, yo di w fidelite ou nan men ou menm ou nan enfidelite. Sa k pase menm? Ke fidelite jwe yon gwo wòl nan yon relasyon. Ok? E yon gwo wòl ki enpòtan. E se linik bagay ke si w jwenn lakay yon moun, ke relasyon an gen 99 pousan pou l stope, li pa ale vè lavan. 99 pousan pou l stope. M pa konprann sa misye ap di yo la non. Ou satisfè de repons la? Non, li manke eksplisit. M pa mal menn. Sa l ap di la menn? W ap elabore? Wi, men wi. Enfidelite Elabore! Elabore! pou mwen, ou vle ke m eksplike w sa sa vle di enfidelite, pa vre? Enfidelite, se pa sèlman lè w kouche avèk yon lòt gason sou mennaj ou, swa mari w, ou enfidèl. Depi apati Yo, kounye a w kòmanse ap di yon bagay. De menm jou w konnen ke w gon moun nan vi w, ou ba l nimewo telefòn ou, ba l aksè, e gen tout tan pou l ap pale ansanm avè w. Yeah, yeah, w ap byen pale. Kominikasyon ansanm avè w, sa vle di enfidelite. Ou kòmanse twonpe mennaj ou depi lè sa, ni mari w tou. Yon lòt kesyon? Wi. Èske ou an bòn relasyon avèk manman pitit ou a? Paske m tande w di w gen yon pitit. M pa t di nou sa? Li poze l kesyon e la l bezwen vini. M pa t di nou sa? Non, nou pa gen yon bòn, nou pa gen relasyon. Pa gen manman pitit. Yo, kesyon alafwa pyèj. Paske si w di ou nan bon relasyon a manman pitit la, bon, fi a ka fè. Pafwa, gen fi ki pa konn sa yo bezwen. Misye te ka di, wi l nan bon relasyon avè l, li pete balon an. Misye di non l pa nan bon relasyon avè l, li pete balon an toujou. Premyeman, li gen dwa panse pou pitit fi a, paske w di ou gen yon pitit fi. Ou pa nan relasyon, ou pa gen bon relasyon avèk manman pitit la, kòman pitit fi sa ap viv? Li ka pete balon an pou sa toujou. Men si w te di l nan ou nan bon relasyon avè l, sa w vin fè la toujou? T ap pete balon ankò, l t ap pete w met dèyè l. Let's go. Fini bro. Ok. That's hot. Se cho. Wi. Ok, men èske ou te gen yonn nan medam ki, yonn nan medam sa yo ki se te type ou, ki se te tip ou? Wi, men wi. Men malerezman, tout moun rive pete balon yo. Donk n ap di w mèsi pou patisipasyon w e petèt yon lòt fwa. Ok. Mèsi tou paske nou te patisipe ansanm avèk nou tou. Ok. Ok, thank you. Mèsi. Anfòm. Ok. Nou gon patisipan ki sot pase, tout moun te pete balon yo. Kounye a, n ap mande yon lòt patisipan avanse nan show a, silvouplè. Oh, de, sa k ap fèt? Anfòm, kijan w rele? Yo, you look good, bro. You look good. Anfèt, non m se Augustin Carles Pérez. Ok, Augustin. Èske w ka pale nou de ou, Augustin? Ok, anfèt, m se yon etidyan an diplomasi e relasyon entènasyonal. M se osi yon etidyan an développement psychologique de l'enfant. M se yon jèn aktè pou le changement. M fè pati de yon òganizasyon ki sitiye l a Pòtoprens, ki se GHA, k ap evolye nan peyi a pou ede peyi a chanje. Anfèt, se tou. Anfèt, m gen 20 an, 20 an. Ok. Jiska prezan, nou gen bon siy, paske nou gen 5 bèl kapwaz. Misye genlè gon mikwo nan lestomak li yo mete, lè yo met lòt mikwo a, li fè yon bri. E pa gen youn ki ko pete balon yo. Ok? Donk, kounye an, nou pral, m panse nou pral mande medam yo e jiska prezan poukisa yo poko pete balon yo. Ou konprann? N a pral eseye mande. Kijan w rele? Non pa m se Winesca Joseph. Ok, ou gen ki laj? M gen 20 an. 20 an, ok. Donk, poukisa w poko pete balon an? Rezon k fè m poko pete balon an, m twouve li ase elokan e elegan alafwa, donk stil vestimantè li a sanble, donk m ap swiv toujou. Yeah, you look good, bro. Kijan w rele? Mwen rele Amandine Norisme. Ki laj ou? Mwen gen 22 an. Ok, poukisa k fè ou poko pete balon an? Mwen poko pete balon an, mwen vle aprann plis de li e mwen gen yon kesyon pou li tou. N ap pran kesyon an talè, pa bliye l. E kijan w rele e ki laj ou? Mwen se Walancy Jean, mwen gen 25 an. Rezon ki fè balon lan rete entak jiska kounye a? Jiska mentnan li vrèman atiran e m ta renmen konn plis toujou. Yeah, mesye, sa m remake abiman kote anpil. Anpil, anpil. Abiman kote anpil. Yeah, wè, wè, gad jan ti jèn nan fre, man. Tout moun ap felisite l, right. E laj epi non w? Chère Enfant Leïssa e mwen gen 19 ans. Rezon ki fè balon an poko manyen? Rezon ki fè balon an poko manyen, se jan lòt medam yo sot di l la, sur le plan vestimentaire, il est parfait, il est extrêmement mignon et franchement, m anvi konnen plis e m pa kwè m ap pete balon an. Ok! Yo, ti jèn, ti jèn, ou wè la, ou gentan pase wo. Ou pase wo, bro. Ou pase wo anpil. Laj ou avèk non w? M se sè Magda, m gen 35 Sè Magda pete balon wi frè m, poze w. 35 lane, m poko pete balon an paske mwen wè l ka pitit mwen e. Mwen pa vle fè li pè. Ok. Mèsi. Let's go back. Let's go back. Ok. E, that's rough, man. That's hard. E, nòmalman, la gen konpwomi, gen chwa ki difisil pou fè. Ok? Donk sa vle di, tout balon yo p ap ka rete entak. Ou konprann? Donk fòk show a li menm, fòk nou gon kote nou kòmanse, nou gon kote n ap fini. Ou konprann? Kounye a, èske tout medam ki sou plato an, tout medam ki la, ki nan show a, èske efektivman se moun ki type ou? Se moun ki tip de fi ke w renmen? Anfèt, sa ki pa tip de fi ke m renmen an, se sa ki di l ka manman m nan. Yo! That's good. Tou pete balon nan. Don't cry, don't cry. Donk ou pral gen pou fon chwa, ou pral elimine, ou pral retire oubyen mete de kote 2 moun an atandan. Sa vle di ou pral pete 2 balon kòmsi ki se 2 moun ki pa tip ou, ok? Anvan misye ale map di nou ki balon li pral pete. Li pral pete, ok, 2 balon, 2 moun nan kwen yo lap pete tou 2. Let's go. Sè a fè rebèl. So, ou anvi di yon bagay, bro? E lòt la? Non. Ok. M di nou sa, paske ti jèn m ye tou. M gentan wè ki chwa nèg la pral fè. Ok. Poukisa ou pete balon sa kounya? Donk m te gentan di sa deja, se paske dam lan di l kanmenm gen 35 lane, se laj la trè siperyè a laj pa m. Ok, a gade. E balon sa kounya, poukisa ou pete l? Ou mèt avanse. Donk pa gen rezon valab, donk m just chwazi pa aza. Ok. And kòman w santi w? Ou pa deranje le fè ke li pete balon an? Pa vrèman, men pwofondeman, m gentan wè rezon k fè l pete balon an. Li, petèt li ka gwosofòb tou sa, men bon, se chwa l. M aksepte. Ok. Kounye a, nou gen 3 lòt balon ki vrèman rete entak. Donk nou pa ka annik rete nou eklate 3 balon sa yo kounye a. Ou konprann? Donk nou pral eseye chèche. Donk ou gen de kesyon pou chak moun sa yo? Ok, ann kòmanse la. Donk, n ap kòmanse avèk ou, madmwazèl. Ki tip de moun w ap chèche? Merci pour la question. Normalement. Bravo ma belle, bravo. Bravo! Ou di moun nan mèsi pou kesyon an. Apre sa, ou reponn kesyon an. Mwen menm, mwen pale dabò ansanm avèk moun ki ta pral, ki ta sipoze potansyèl eli an. Aprè, mwen gade èske moun nan gen yon ouverture d'esprit. Anplis, kisa stil pèso, kòman stil pèsonèl moun nan ye. Se 3 bagay sa yo. Mesye, n ap ban m dezòd nan show a wi. Telefòn ap sone. Ok. N ap poze. Ok. E raple nou non an. Walancy Jean. E m pa gen yon kategori ke m ap chèche paske nan lavi m konsidere tout moun tankou moun. M jis panse ke si moun nan vin avè m, m ka fè l devni sa ke m vle l ye a. Se opinyon pa m. Ok, good. Laj, non, menm kesyon an, se sa? Cher Enfant Leïssa et j'ai 19 ans. Tip de moun ke m ap chèche an, kòmsi m pa pral etale m sur le plan pou m bay yon bann kalite avèk defo ke l dwe genyen ou pa, se senpleman yon moun ki konpreyansif e ki gen respè pou tèt li e pou moun ki anfas li a. Mèsi. Ok. Sa sa. Pa gen lòt kesyon bro? Non, bon. Ok. Klè. Ok. Kesyon demwazèl sa plis rete nan liy repons lan, dizon repons lan plis rete nan liy kesyon misye poze a. Men w al fresh tou. Ok so nou elimine, I mean nou mete de kote de lòt moun, n ap mande moun ki kenbe balon an pou l fè yon ti avanse silvouplè because it's a match. Ou mèt vini, ou mèt vini. Think your taxes are simple? You could file for free with H&R Block. More people qualify for H&R Block free online than TurboTax Free Edition. Ok, nou gen 2 moun, nou gen 2 moun. Bon, demwazèl sa te gentan di li pa kwè l ap pete balon an. Li te gentan di sa, sa vle di misye gentan wè lavantaj, misye gentan wè fanm sa tou pre nou. Sa vle di misye gentan wè l tou pre fanm sa, pa pa nan fè twòp bagay. E demwazèl la pa lèd tou. Epi tou fason l pale tou, gen yon pakèt bagay misye wè ki ka bon pou li. Ok. Demwazèl lan ki gen balon l ki rete entak, epi nou gen mesye a ki pa chwazi mete demwazèl sa de kote. Men m panse nou gen anpil bagay pou n di, kesyon pou n poze etc pou nou wè si nou 2 an ka find love or something. Ok? Ou gen kesyon? M panse ke si jenòm nan gen kesyon, m ap tande l dabò, answit m ap poze kesyon pa m yo. Ok, good. Donk kesyon m te gen an, m te gentan poze l depi avan, avan m te fè chwa sa. Sètadi ke ou pa gen lòt kesyon? Non. Kesyon m pou ou se, kisa w ap chèche vrèman? Èske w ap chèche yon relasyon oubyen w ap chèche kòmsi jis yon pastan? Bèl kesyon toujou. Yo, bèl kesyon. Bèl kesyon. Anfèt, m ap chèche yon relasyon. Ok. Kisa w ap atann de relasyon ke w ap chèche a? Donk, m ap atann de yon moun ki otantik e ki sensè e ki. Mais la sincérité n'existe pas. Tu devrais le savoir. Donk, sa se la filozofi. Damn! Damn! Oh! Yo, elle a de la qualité. La maturité aussi. Oh! Damn! C'est pas le moment opportun. Ok. E ou di ke ou gen 20 ans e ke ou nan plizyè fak, daprè sa ke mwen sot tande. Wi. Tu aspires à devenir quoi exactement? Kòmsi w ap etidye plizyè bagay, se vre, men kisa w t ap anvi vin ye pour de bon? Pour Damn, yo! Yo! Fi sa bon! Kesyon yo move! Kesyon yo move! Wè, m ta renmen, wè, fi sa te dekwaze avèk patnè yo t ap di elabore a. Avèk patnè te di demwazèl la elle peut partir a. M pa inyore misye non. M ap swiv misye, m ap tande sa misye pral reponn. Pour de vrai. Mes visions sont trop grandes. J'aspire à devenir un diplomate comme Kofi Annan qui a marqué sa génération et j'ai tant d'autres visions. Ok guys, guys, one last question. On dènye kesyon. W ap poze l oubyen w ap poze l? Kiyès k ap pran dènye kesyon an? Ok, n ap pran yon kesyon de chak kote. Men si w pa genyen tou, ok? Ok. Ma dernière question pour toi, c'est assez simple. Il est vrai que ou pa chwazi pete balon m nan e mwen pa chwazi pete l tou. Now, si kounye a nou ta vin apwofondi konvèsasyon nou, ou ta rann kont ke sa w te panse a, se pa sa, mwen pa jan de moun ke ou te espere a. Èske w ap gen kran pou di m sa oubyen w ap just disparèt? Di l sa, di l sa, epi, yo, pa gen pi yo menm, gason yo, w ap di l sa, epi, si l ka chanje sa, epi, l ap kontinye. Anfèt, m pa renmen fè moun mal. Si m gen kran m di w sa, sa ka rann ou mal, m ap just disparèt. So, ou Ou pa dwe disparèt non. anvi ale nan date avèk misye pou konnen plis de li? Peut-être. Il y a pas de peut-être. Èske w anvi ale, m ap reponn kesyon an ankò. Èske w anvi ale nan date avèk mesye a pou w aprann plis de li? Wi. It's a match, guys. It's a match. Ok, mèsi. N ap mande w pran, mèsi, thank you. S on bon, wi. Pran moun ou al fè wout ou. Yo, bravo bro. Bravo, misye fèk parèt, misye tou bon moun nan. Mwen, anvè pop de balon, se. Demwazèl la te sou sa tou. M kapab di egzakteman pou sa show a kreye a, trouver l'amour. Daprè mwen, m ta sipoze jwenn moun ke m renmen an, just moun k ap satisfè tout atant yo. Anfen, je l'espère. N ap raple w ke Augustin avèk Chè Enfant se 2 premye moun ki match. Donk moun sa yo ap gen pou y al nan date yo, pou yo apwofondi konvèsasyon yo, pou yo ranje koze yo. N ap mande avèk lòt patisipan pou l rantre pou nou silvouplè. Bwode, bwode, sa k ap fèt? Kansè bofo a prese. Plato a se pou ou, kòman bwode vini. Sa k ap fèt? Anfòm. Yo, nèg sa yo abiye byen menn. Nèg sa yo abiye nòmal. Nèg yo konn kote y ap vini. Nèg yo abiye nòmal pou kote y ap vini an. Pase, si w prale nan jan de bagay sa yo, m pa konseye yon nèg kòmsi met bagay drip sou ou, bagay sa yo. W ap jwenn yon moun ki renmen bagay drip la, men ou plis klas. Lè w mete tisi, bagay fashion, bagay sa yo, plis klas. E ou menm? Tout bagay anfòm. Ki jan w rele? Andy Pierre. Andy Pierre. Ki laj ou, Andy? 30 ans. I was making so much money with DoorDash. I wanted to earn money in my free time, but I didn't want to go out and get a boring 9 to 5. Ok. Èske ou ka pale nou de ou, Andy? Byen evidaman, m ka pale de mwen. E m se Andy Pierre, juriste de formation. Mwen se egalman kominikatè. Mwen renmen aktivite de mer, mwen renmen tourism, mwen renmen e aktivite ki eksitan. E m vin nan show a pou ke mwen jwenn definitivman yon moun ke m ap kapab e fè yon wout avè l kanmenm. Yon moun w ap fè wout avè l, èske se yon mennaj oubyen se yon madanm w ap chèche? E n ap kòmanse nan mennaj la. Kòmanse nan mennaj la. Ok, let's go. Nou gen 4 bèl kapwaz nan show a, jiskaprezan nou gen 4 balon ki rete entak. Alò, nou pral chèche gen enpresyon. Demwazèl a pantalon jeans lan. Medam yo. Atansyon! Pou ki sa k fè yo poko eklate balon yo. E n ap pran tou de kesyon si yo genyen. Oke? Kijan w rele e ki laj ou? Non pa m se Joseph Winesca, m gen 20 tan. Oke. Pou ki sa k fè balon w rete entak toujou? Balon m nan rete entak, se ke li elokan, li elegan. Anplis, l ap egzèse yon metye ke mwen menm m ta anvi fè. Donk, m swete aprann de li plis e ke byen ke m ka pa type li, men omwen n a abouti a yon choz. Ok. Bro, it's yours, se pou ou. Kijan w rele e ki laj ou? Mwen rele Amandine Norismé, mwen gen 22 zan. E. Amen. Rezon ki fè jiske la balon an poko eklate. Rezon ki fè balon an poko eklate a li senp, li nou gen menm vokasyon paske mwen menm tou mwen se yon jiris, donk pa sèlman nou kapab yon mennaj men nou kapab abouti an amitye osi. Ok, mèsi. E kijan w rele e ki laj ou? Mwen rele Walancy Jean, mwen gen 25 an. Ok, poukisa k fè jiske la ou poko fè anyen? M jis anvi konn plis epi m gen kèlke kesyon. That's good. N ap pran kesyon ou. Kijan w rele e ki laj ou? M se sè Magda, m gen 35 lane, m poko pete balon an paske mwen te wè l nan revelasyon m. Oh! Oh! M pè moun bò isit yo. Oh! Nan revelasyon, te wè l nan revelasyon. Oh! Ok sir. Ok, mèsi. Ou mèt ri, ou mèt ri frè m. E men kounye an, nou gen chwa ke nou pral fè ki difisil. Men avan ke w fè chwa, m panse ke ou t ap, ou t ap, ou t ap plizoumwen konn a kiyès ou annafè. That's it. E ki kesyon ou genyen pou medam yo? Mèsi. Premye kesyon ke m genyen pou medam yo se, Kisa avan tou y ap chèche nan yon relasyon ki tip de nèg ke yo renmen? Sètadi ke m panse li enpòtan pou preyalableman ou detèmine yon pwototip oubyen yon pwofil de yon moun ke w ap chèche. Sinon sa gen dwa kòmanse byen men l fini mal ok. Donk m ta renmen konnen ki modèl ke y ap chèche avan tou. Egzakteman. Ki tip gason w ap chèche? M ap chèche yon moun ki stab finansyèman, paske relasyon pa fèt san lajan. M dakò men bonè konsa madam oh bonè konsa. Epi tou, m ap chèche lanmou e konpreyansyon, afeksyon, tou sa lakay lakay yon gason. Epi m ap chèche yon gason tou ki pa panse li. Oh men atik yo Men atik yo cheri Men atik yo On liv ki te w ap chache atik yo nan liv la Men atik yo. Pere ansanm avèk yon fi, paske mwen menm, mwen leve nan yon fanmi ki trè matriyakal, donk m toujou santi m ta kòmande e m pa m pa vle pou m santi m soumiz nan relasyon an. Si li menm li pap gen pwoblèm ansanm avèk sa. Yo tou pete balon an. Pou w ka kòmande gason, kote n jwenn ak pou w ap kòmande? Oh! M ap byen kontan pou nou kontinye chemen an. That's all. Thank you. Mèsi. E ki tip gason ke w ap chèche? W ap chèche. Reprann kesyon an pou ou. Ok. Just, m ka konprann. Demwazèl sa, kòmsi pa bezwen yon tip. Li gen dwa ap chache lanmou, bagay sa yo. Fini. Gen moun ki pa bezwen yon tip de moun pral di w men gwòsè l bezwen, men kòman l bezwen. Jis depi l alèz, depi l byen. M ap reprann kesyon. Ou te pale de pwototip, tout sa, egzakteman. Si w kapab, preyalableman, paske m panse ou vin nan show a, men ou gen yon moun, anfèt, ou gen yon modèl ki nan tèt ou. Ou gen yon pwofil, petèt yon egzanp de papa oubyen yon moun ki te enspire w kèlke pa. Donk, Yo, petèt sa, ou, misye elabore kesyon an pou li. Ou gen yon moun ou ta renmen plizoumwen alinye avè l, se sa ke w ap chèche. Wi. Oubyen an un mot, l'homme de tes rêves. Se sa, wi, kesyon an. Wi. Nòmalman, m ap chèche yon moun ki ouvè despri. Lè m di ouvè despri a, ki mature, egzakteman. Yon moun ki gen espri de kreyativite lakay li. Yon moun ki feminis. Yon gason ki feminis. Ki feminis, egzakteman. Respekte lè fi. Ok. E menm kesyon an pou ou. Ok, kisa ke m ap chèche lakay yon gason? Mwen yon gason ki edike, mwen yon gason ki konpreyansif, e m pa yon gason ki twò otoritè. Paske m obeyisant men pa soumiz. E mwen renmen gason senp, elegan e pwòp. Men èske moun w ap gade la, èske ou. Sa vle di bòt la ap tande w men afè la on ton, m konprann. Ou estime ke li senp, elegan e pwòp. Wi. Epi li gen yon bèl koulè. Martelly. I want you to have a really fun summer out here. I only have one rule. Stay out of the basement. Yo di misye gon bèl koulè, a di black. Non, sa pa black, why? Moun, but moun yo toujou di black, men koulè, e pa black. Misye gon melanin sou li. Ok. E menm kesyon an, ki tip gason ke w ap chèche? Avan menm ke m reponn kesyon, èske w ka raple m laj ou, souple? M tèlman renmen lè moun sa ap pale laj ou. Laj ou, bro. Ou twò lwen m. Let's go. Come on, bro. Come on, come on. Serious. E laj ou? 30 ans. 30 ans. Ok, d'accord. Je sais que les, Ou pa ka manman l la non. Les hommes sont immatures même à 50 ans, donc ton âge ne fait pas peur. Mwen tip gason ke m ap chèche, m bezwen yon gason ki gen lajan. Wi, lajan enpòtan. Epi respè. Je ne cherche pas totalement l'amour, parce que moi je sais combiner le respect et l'argent pour avoir l'amour. Oh! A misye te wè nan rèv wa? Respè, lajan, e sa, yon lanmou y ap achte. Ou gentan wè 2 balon pou pete la mèt la. Ok, you good? Èske ou anfòm avèk sa? Avèk kesyon an? Se repons pa l. M panse m pa gen dwa pou m entèpoze avèk opinyon pa l pa rapò a kesyon ke m poze l la. You right, ou gen rezon bro. Klè, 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 klè. W ap byen pale la ti jèn. Vini, n ap fè yon ti bak. Ok, kounye an, M pa vle, m pa vle, m pa vle presipite. Men nou pa, nou poko gen kesyon, nou poko gen kesyon pou li medam. Gon kesyon la, ok. Èske m ka konnen jwè favorit ou? Jwè favori m nan ki spò? Football. Cristiano Ronaldo. Siiiiiii! Ronaldo? Ronaldo bro? Siiiiii! Oh! On lòt kesyon? Ok. Èske m ka konnen love language ou? Wi, byen evidaman, mwen se yon moun ki physical touch avan tou. Touching, touching. M renmen kontak fizik e dezyèmman, m renmen pawòl valorizan. Donk, sa k fè m toujou asire m ke lè m avèk, lè m nan relasyon avèk yon moun, mwen apresye w à ta juste valeur. Donk, de la manière m renmen lè ke ou ban m give back la. Klè, resiprosite a. Se tou, se tou? Wè, se de sa. Ou gon kesyon tou? Ok. E kesyon pa m nan se, medam yo pale de lajan ke mwen menm m pa t pale. Kisa lajan reprezante pou ou, an gwo? Kesyon sa bèl wa. E lajan pou mwen menm se yon fasilitasyon. Sètadi ke ou bezwen lajan pou fasilite egzistans ou, paske tout sa ke ou pral fè pral ankò pli bèl lè w gen lajan ki enkli ladan l. Sètadi ke ou gen dwa viv, ou gen dwa viv an pafèt amoni avèk yon moun, men si n pa gen lajan, m panse n ap soufri. Si nou pa gen lajan, m panse ke sa ap rive yon moman kote ke n ap about souf e n ap rive kote nou pral poze tèt nou kesyon èske nou ka avanse ou pa. M panse ke nou dwe priyorize lajan nan relasyon an tou, paske se sa k ap pèmèt aske nou plizoumwen gen yon libète pou nou avanse ansanm. Bon, m dakò, m dakò a repons ou bay demwazèl la, men jan lòt medam yo te di l la, sa vle di yo ba li si lanmou an nan 100 pousan, lanmou, lajan, yo bay lajan an 70 pousan. Zazay, ou gen yon kesyon tou? Wi. Ok. Èske w konn fè manje? Ah, m panse ke m gen ti bagay ke m ka fè, men m pa yon kòdon ble, byen evidaman. Yeah, ti ze, bagay, espageti, m ok avèk sa yo. Ah, gason. Ok. M t ap renmen w dekri pou mwen 7 petit déjeuner ke ou dwe prepare pou mwen chak maten avan m al travay pou m pa an reta. Ou kapab di m poukisa se ou chwazi epi nan konbyen tan w ap prepare yo, konbyen minit w ap pran pou w prepare yo chak. Non, madam sa, m ap chache yon jeran. W ap chache yon nèg. E sa w ap chèche? W ap chache yon nèg ki stab finansyèman. Nòmalman, pou nèg la stab finansyèman, se yon nèg ki p ap gen tan, ki pral travay, ki pral regle aktivite biznis li. But kounye a ou di ankò, pou nèg sa, pou l prepare peti dejene pou ou chak maten, pou al travay, pou pa an reta. Sa sa vle di? Ah. Sòlda, gade. Ok, m pa reponn avèk kesyon an, men tande kesyon an deja fè m panse se kòmsi mwen te yon sèvant ki pral gen pou, ki pral gen obligasyon pou fè sa. M panse ke an amon nou kapab fè sa k rele konpwomi. Je n'ai aucun problème ke m ka leve yon bon maten, je suis d'humeur, je te prépare à manger, c'est pas un problème. E m ka fè l, men di ke m ap prepare l chak jou e ba w yon ritmik kòman m ap prepare l, konbyen tan m ap prepare l e ki pla egzakteman m ap prepare, m panse ke sa vrèman p ap mache pou mwen paske sa pa alinye avèk tip de pèsonalite ke m genyen an. Ok, let's get back. Ok. No, w ap poze kesyon an talè. Tande pete balon lan deja man. Nan bout kesyon sa yo. Show ap fini madam sa pap jwenn on moun. What? That's what's up. Ok, let's go. Ok. Men kanmenm, poukisa w pete balon an? Ebyen, mwen, je ne sais pas faire à manger, j'aime pas faire à manger, j'ai pas l'intention d'apprendre à faire à manger, j'ai besoin. Oh! Oh! Ou pa renmen fè l e ou pa gen entansyon oh! D'un homme qui sait prendre soin de moi. Oh oh! E konsa wè princess ye? Oh! Princess se kouwòn yo met nan tèt yo a, e pa e pa sa yo met nan tèt ou a non. Ou konn wè konsa princess abiye? Ben, de toute façon, m t ap fini pa pete balon an, men ce que je, en fait, ce que je veux dire en passant, c'est que prendre soin d'une femme ne sous-entend pas tout simplement faire à manger. Men se enpòtan. Yow! Yo! Chapo ba frè, respè! Respè bro. Je j'ai pas dit que c'était pas important. Ok, thank you. Mèsi. Ok. Ou gen, ok. N ap elimine, n ap mete de kote de balon. Let's go. Moun ki pale plis de lajan yo. Let's go, bro. Let's go. Oh! Se fè chwa. Se fè chwa. Yo. M ka, misye ap chache yon trankilite tou. M pa sonje ki laj, ki laj 2 medam sa yo. Sa konte tou, paske gen de laj moun nan ye. Gen bagay nèg nèg la gen dwa ap chèche, li pa jwenn li. Sa depan de misye. Misye ka pran tifi a, paske tifi a renmen Cristiano wi. Tchuiiipp! Alright, thank you fam. E èske èske w gen yon rezon espesifik ki fè ke ou pete 2 balon sa yo? Wi, m panse ke mwen gen rezon pou sa. E men an pasan m vle di medam yo ke m twouve yo super bèl. Et vous êtes des déesses pour moi. Men e chwa a te yon ti jan difisil men m te oblije chwazi paske m se yon moun ki definitivman konn kisa m vle, m konn kisa m ap chèche e m konnen kisa ki kapab alinye plis, ki plis fit avèk pèsonalite m. E repons nou yo te bon, repons nou yo te kòrèk, men sepandan e baze sou sa m rele atraksyon fizik e sitou enèji, mwen kwè nan sa yo anpil, donk m te oblije pete balon nou yo. Donk se pa anyen de pèsonèl e m te oblije fè yon chwa kanmenm. Salut. M dakò. Bonswa. Ok, kijan w santi w le fait que balon an pete pa Andy? M pa gen yon santiman an patikilye, men nòmalman MK pa tip moun ke li renmen, donk m pa gen okenn pwoblèm a sa. Donk tu assumes? Oh wi. Sa pa deranje? Non, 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 ditou. Ok, it's good. Mèsi. Menm kesyon an. Ok, e fò ke m dakò, paske li gen yon bagay li di ke enèji pa ba l manti. Ok. Alò ke m pa gen okenn pwoblèm avèk chwa l, paske m ka pa moun pa l la, alò ke moun pa m nan ka gen pou l rantre talè konsa. Ok, mèsi. Pati cho sa bèl anpil. Kounya, madam, venez. Raple nou non an ankò. Joseph Winesca. Ok. Ann di, ou pa pete balon Winesca, m panse ke ou gon rezon pou sa. Donk rezon an se kisa Andy? E a premyè vi se imilite ke l gen lakay li. M panse ke li se yon moun ki gen kapasite pou fè yon sòt d'entwospeksyon, sètadi li konn tèt pa l, li konn kisa l ka ofri. E li te, m renmen sa, se yonn nan kalite ke m ap chache lakay yon fanm, yon fanm ki enb. E wi, se yonn nan premye rezon, men kanmenm mwen gen dotre kesyon pou pèmèt aske mwen detèmine aske efektivman se chwa a, se sa ke m ap chache. Ok, donk n ap poze premye kesyon an rapidman, n ap pran premye kesyon an. Ok, premye kesyon m nan, li yon ti jan konplèks, mwen dezole pou sa. M se yon nèg ki etabli 6 gran C ki pèmèt ke m ka antre nan relasyon avèk yon fanm. E 6 gran C sa yo, yo divize an 3. 3 premyè C yo, se 3 premye C yo, se sa ki pral detèmine èske m ka aprann konnen w plis. E 3 lòt C yo, se sa ki pral pèmèt aske relasyon an li fonksyonèl. E 3 premye C yo, se connection oubyen koneksyon, epi chimi avèk, se koneksyon, chimi avèk karizm. Ok? E koneksyon an, fòk deja mwen santi gen yon enèji ki pataje antre nou, which is ki deja egziste. E dezyèm C a, se chimi. Chimi se plizoumwen sa ke ou pral fè m resanti pandan ke m ap pale avèk ou, eksetera. E twazyèm C a, se karizm. Karizm, m panse ke m se yon sapioseksyèl. M se yon sapioseksyèl, sètadi ke mwen atire par le côté intellectuel de la femme. Donk fòk mwen kapab gen de trè bòn konvèsasyon ansanm avèk ou san m pa lase m. E lòt 3 C yo, se kominikasyon, konpreyansyon avèk konpatibilite. E m panse ke pa gen relasyon san yon bòn kominikasyon. Men yon bòn kominikasyon, se konpreyansyon ki detèmine yon bon kominikasyon. E twazyèm aspè a, se konpatibilite. Chèche konnen èske nou plizoumwen gen de bagay an komen, nou kapab alinye ansanm. Èske ou panse ke ou p ap gen pwoblèm avèk egzijans sa yo ke m fè dès le départ pou ke mwen rantre avèk yon moun nan relasyon, paske gen moun ki konn sètènman jije ke m se yon moun ki two egzijan? Moun ki jije ke ou egzijan yo, moun sa yo se moun ki trè veridik, m p ap kache di w, paske kesyon yo vrèman egzijan, men mwen menm, m espere ke m ka, ou konnen nan ekwasyon toujou gen premye pati, premye e dezyèm etap, men prensipalman, m panse 3 premye C yo, m ka reponn ansanm avèk yo. E konsènan gason ki sapyoseksyèl, m pa gen pwoblèm, se sa m t ap chèche, paske de moun ki kòmsi, ki fèb despri, yo p ap ka kominike, yo p ap ka rive lwen. M apresye sa lakay ou, ou gen langaj, tou sa. Epi bon, ou sapyoseksyèl, mwen m s on nyenfomàn, m renmen fè ti afè m anpil. Donk, m byen kwè n ap match. E de kote pa m, premye kesyon m gen pou ou, mwen menm m gen 2 P pou ou. 2 P pa m yo, èske w jwe paryaj pa m? Èske w jwe paryaj lakay? Èske m jwe paryaj pa m? M panse ke mwen oblije rete koyeran e onèt avèk tèt mwen. Ok. E m te konn jwe paryaj pa m avèk paryaj lakay. Mais je me suis promis de me ralentir, d'arrêter, paske non sèlman mwen gen de très mauvaises expériences en rapport avec des jeux de paris, men m panse ke tout moun ki vle reyalize yon bagay ki definitivman serye dwe evite chemen sa yo. Anplis, dezyèm kesyon pou ou, si toutfwa nou ta rive nan yon relasyon e ke ou vin aprann ke mwen menm m ap jwe pari spòtif, ki premye reyaksyon e kisa w t ap panse, ki sijeksyon w t ap pote ou dimwens ki lòt reyaksyon w t ap gen? E m panse ke m te. Sa vle di demwazèl la ap jwe paryaj. Sa vle di l abitye jwe paryaj li menm. Te di l à la base m se yon kominikatè, j'aime beaucoup communiquer, j'aime discuter. E premyè reyaksyon ke m t ap genyen se pran w e ale avè w quelque part, discuter de ça, si l, an fèt, ki, de yon bagay ki deranje m, montre w bon avèk move kote ki gen nan sa, epi definitivman konnen kisa w panse sou li. Si, èske se yon bagay ou panse ke w ka kanpe sou li oubyen èske se yon bagay ke w ap kontinye ladan l? E si toutfwa repons lan se non? Si toutfwa repons lan se non? Se yon bagay m adikte a li, se obi m, m pa deside kanpe. Mwen pa deal avèk moun ki gen adiksyon. Se zewo tolerans. E ou pa deal ansanm avèk moun ki gen. Yeah, bro, gason ye. Dakò man. Si moun nan di kite bagay la, ou adikte avè l, W ap jere relasyon oubyen paryaj? Se sa li ye. Adiksyon. Pa kont, talè a m sot di m s on nifomàn, ki vle di ke m adikte seksyèlman ou pa te gen pwoblèm, poukisa la ou gen refi? Se pa menm bagay. Je peux bien répondre à cette question et j'aime beaucoup ta pertinence. M pa te m pa t kòmante sou nyenfomani an. Se paske jiska prezan, des médecins ont fait des études à propos de ça. On le considère certes comme une addiction ou une maladie, mais je crois que c'est le contraire, parce que une nymphomane, c'est quelqu'un qui cherche tout le temps à se sentir bien dans sa peau, à se faire plaisir. Donc, et moi encore qui aime beaucoup le sexe, donc ça n'aurait pas été un problème pour moi. Donc, e se sa k fè m pa t genyen rekil pa rapò a nyenfomani an. Ok, men. Wait, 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 wait. Avan nou konplike konvèsasyon an, avan nou konplike l. Tande, nan ki pwen nou mete sakrifis, tolerans nan relasyon yo? Ok, paske m santi nou tou de a, nou chak nan yon mond pou kont nou, alòske nou byen sanble. Let's go guys, let's go. M panse tolerans avan tou se yonn nan faktè ki kapab pèmèt yon relasyon yo li mache, paske si nou nan de ekstrèm diferan. Wait, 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 wait. Men èske ou p ap ka tolere maryaj la? M panse li ka fini pa rwine fanmi nan. Yeah, m panse li ka fini pa rwine fanmi nan. Ok, ou gen menm enpresyon, ou panse maryaj la ka rwine w? Se yon bagay ou fè kòmsi konsa oubyen se yon bagay ou fè jis pou le plaisir? M pa gen enpresyon ke li ka rwine m, men fason m pral viv avè l, m ap fè l santi l nan po l, donk m ap fè yon fason pou m konvenk li pou l aksepte desizyon m nan. Ok. Depi sou plato ou di w pral konvenk li. Oh, depi sou plato ou di w pral konvenk misye pou l aksepte. Guys, nou pa pral eseye konplike sa k pa dwe konplike. Ou dakò? J'ai une dernière question. On dènye kesyon, bro. On dènye kesyon. Est-ce que tu es féministe? Si oui, comment est-ce que tu définis le féminisme? On dènye kesyon. Èske. Ou feminist? Sinon, kisa feminis la reprezante pou ou? Kisa, kòman ou defini? M pral reponn kesyon lan briyèvman. Mwen pa feminis, men pa kont, m pa tolere abi gason ap fè sou fi. Men m twouve mouvman feminis lan se yon mouvman ki ki trè evazif, nan sans m di l evazif la, paske gen moun ki itilize l mal, gen fi ki mizojin tou, ki pa aksepte sa, epi yo fè gason yo pase pou yon lòt, kontreman. Alò, mwen menm, an swa, m pa kont, m pa pou. M ap swiv. Ok guys, ou vle ale nan date avè misye pou konnen plis de li oubyen ou vle ale avèk demwazèl lan pou konnen plis de li? Èske nou tou lè 2 se wi oubyen èske nou tou lè 2 se non? Oubyen wi non? Wi. It's a yes. Yo bro. Non. Oh! So, you know what to do. God damn! Man. Sa son revanj sa l tire sou pou demwazèl elabore silvouplè. Blòdè a t ap tann, demwazèl la pa t bezwen sa. Kounye a demwazèl la ap tann, misye pa bezwen sa. Sorry. Ok, so see you man, mèsi le fè ke w patisipe. Dènye kesyon an. Dènye kesyon an, poukisa k fè ou eklate balon an dènye moman? M panse li se yon moun ki gen yon bèl pèsonalite, men sof ke premyèman mwen te genyen, mwen gen pwoblèm avèk addiction au jeu e ke li genyen an, e dezyèmman m pa t satisfè twòp avèk repons ke l ban m de feminis lan. On ne peut pas être neutre, soit on est pour, soit on est contre. Klè. Klè. Merci Andy, n ap wè yon pwochen fwa ok alright. N ap mande avèk lòt patisipan pou l rantre pou nou silvouplè. Kansè bo fwa aprese hein, brother sa k ap fèt? Anfòm? Wè wè sa va. Ok, kijan w rele? Belizaire Nelson. Belizaire Nelson. Èske ki laj ou genyen Belizaire? 21 lane. Yo, ti nèg ki rantre yo klasik man. Nèg yo klasik. Bientôt 22. Ann di 21. Wè. Ok. E èske w ka pale nou yon ti kras de ou brother? Wi, Belizaire Nelson. Sa sanble yon étudiant en Ok, étudiant en communication, entrepreneur, étudiant en management et gestion des organisations, étudiant en sciences économie, judoka. Ah, ok. Yeah, karate, that's That's good, that's good. Ou pral bat li nan kay la. Demwazèl la soti, li pa ka di misye, li gentan pè. Demwazèl la gentan pè misye, san misye poko fin di sa l ap di a. A se judoka, demwazèl la gentan soti, li pral pran kou anndan. Poukisa li gen dwa pa sa? Some people just know they could save hundreds on car insurance by checking Allstate first. Ok. Yo, se n ap mande demwazèl la poukisa? Ok. Kijan w rele? Non pa m se Amandine Norismé. Ki laj ou? Mwen gen 22 zan. Poukisa w eklate balon an? Mwen eklate balon an paske li parèt fake. Li vle enpresyone nou. So, m pa renmen sa nan yon moun. Ok, èske Li parèt fake. Ou ok a repons li an? Wè, wè, sa va. Men èske se type ou moun ki ta ka match avè w? Wè, men sa va. Ok, that's good, let's go. Ok, men gen bon nouvèl, ok? Jiske la gen 3 medam ki poko eklate balon yo, men presyon sa vreman se mande medam sa yo poukisa k fè yo poko eklate balon yo. Nou pral mande. Li parèt fake. Pa konprann mwen. Yo. Let's go. Kijan w rele? Joseph Winesca. Ki laj ou? M gen 20 an. Ok, poukisa k fè balon an rete entak jiske la? Jis paske li abiye tout de noir. Jis paske li abiye tout de noir. Sa w panse de sa bro? Wè, wè, sa va, mèsi, se koulè prefere m. Dakò. Koulè prefere w tou? Non. Men, kòm m s on moun ki adikte a liv, m konn li dak romans, donk m gentan ale nan imajinasyon m, m gentan kreye yon pèsonaj. Donk, m wè li fizikman epi stil li, li yon ti jan match epi bon, m di m p ap pete l, m ap swiv pou m wè. Ok, s on bon remak. Men kisa w panse bro de remak demwazèl la fè de ou an? M t ap renmen l pale m plis de pèsonaj li kreye nan imajinasyon l lan. Oh, ki pèsonaj ou kreye nan imajinasyon w? Bon, si m ta pran pale, tout nwit lan pral pase. Ann rezime l, ann eseye rezime l nan 3 mo. Li gen virilite lakay li ansanm avèk stil vestimantè li, byen ke li ka pa sa, men li reflete. Klè, m dakò. That's good. Sa w panse de sa? N ap gentan pou n pale sou sa. Gen virilite a? Ah wè. Let's go. Kòman w rele? Walancy Jean. Ki laj ou? E sa medam sa ap ri. 25 ans. Poukisa k fè balon an rete entak? E se paske l abiye nan koulè ke m renmen anpil la, epi li gen yon bèl souri. Se di nou tout prèske gen menm, bon petèt rezon lan diferan. Ok. Ou li gon bèl souri, ou renmen jan l abiye. Yo, ou te byen chwazi koulè sa. Se koulè prefere m tou, hein. Sa w panse de konpliman sa? Ah, merci beaucoup, hein. Ou ta renmen konn plis de misye? Un petit peu, oui. Ok. N ap tounen. Ok. Sè. Vwala misye. Raple nou non w e ki laj ou. M se sè Magda, m gen 35 lane. Depi dam sa, madam sa kòmanse pale, m pa nan poko menm rive non, ou wè lòt moun yo kòmanse ap ri. En fait, je ne suis pas attirée par son âge, men Sentespri di m poko pete balon an. Oh, Sentespri di w poko pete balon an. Wi. Men n ap swiv Sentespri toujou? Wi. Lòt frè a di w n ap swiv Sentespri toujou. Amen. Come on, bro. Ok. Ok. Sa se medam yo ki t ap bay avi yo, kòmsi konplimante, etc. Le fait que yo poko pete balon. Men vi ke medam yo pa anpil, avan menm ke n al pete 2 lòt balon, èske w pa t ap anvi rantre nan pèsonalite yo pou plizoumwen poze kesyon pou konnen kiyès yo ye, a kiyès ou annafè? We good? Ki premye kesyon lan? But m pa sonje li, m pa raple laj li te ban m nan, demwazèl lan te ban m nan. Ton âge? 20 ans. 20 ans. Oh, 20 ans. Ki aktivite l ap jere? Ki aktivite ke w ap jere? M s on nail tech, m konn fè zong, e m s on slammeuse tou, pafwa. C'est tout. C'est bon? Ouais, ça va. Ok. Menm kesyon an pou madam? Wi. E m se yon étudiante en administration scolaire, m se yon fleuriste e m se yon nail tech. M se yon gestionnaire en tourisme et hôtellerie e en plus m se yon spécialiste en organisation événementielle. Good, that's good. Yeah. Menm kesyon an pou madam? Ok. Menm kesyon an? Nah. Ok, kesyon pou ou. Kisa, poukisa le Sentespri di l poko pete balon an? Poukisa Sentespri di w poko pete balon an? Anfèt, lè Lesentespri pale avè m, se m pa konnen. Sentespri jis di m pa ko pete l, m s on dam dòka, donk Sentespri pale avè m souvan. We good? Nah. We not good? M twouve. Let's go, let's go, let's go. Vini, vini, vini. Ok. Ok. Chwa a ap difisil, ok? Men n ap gen pou nou nou menm pete, se pa nou menm, ou menm, ban m retire tèt mwen nan bagay la. N ap gen pou n mete 2 moun de kote rapidman, ok? Donk, 2 balon. Wi, n ap pete 2 balon. Wi. Ok, that's good. Ok, ou pete 2 balon. Moun sa yo konnen yo gen san k ap koule nan venn yo. Malerezman. Ann mande yo poukisa. Se toi et toi? Ok. Ki, I mean, avèk ki santiman ou pran le fait que jeune homme nan pete balon? Ok, li pa fè okenn efè negatif sou mwen paske m renmen koulè ke l abiye a, men li pa stil mwen vrèman paske j'aime pas les. Oh, non. Ok. E wi. Se m pale. Ok. Kounye an, kisa w te di? Ok, ok, kounye an, poukisa ou chwazi pete? Èske w gen yon rezon pèsonèl ki fè w pete balon demwazèl la? Non, m pa gen yon rezon pèsonèl. Vi ke m te twouve nan obligasyon pou m pete 2, m oblije pete l kanmenm. Jis paske w te gen chwa pou pete 2 balon? Yeah. Ok, e kounye an, ann al jwenn madam nan. Ok, e avèk ki santiman kòmsi ou pran le fait que jeune homme nan pete balon an? Mwen menm, m ta eseye mande l èske se fòm an m ki pa atire l. Bro. Wesh. Li pa tip mwen, epi tou, le Sentespri, pa wè sa gen kenn rapò la ditou. Non. Ou pa kwè nan Bondye? Wè, m kwè ladann. Kòman, ou di li pa kwè? Ou pa kwè nan Bondye? Wi, m kwè ladann, mèsi. Wè, wè, sa va. Merci beaucoup. Oh, ok. It's good, ou pa, ok. Donk se sa, se jis paske le Sentespri. Wi, m pa wè rapò le Sentespri la ditou. Non, okenn rapò. Bro, that's fire. Sa, bro, sa, sa. Ok, we good. Ok, we good. Se bon, se bon. Ok. So, nou gen 2 moun ki rete. I mean, nou gon sèl moun ki rete. Ok, ou chwazi pa pete balon demwazèl sa. Se avanse pou nou. Pa avanse souvan. E, I mean, ki santiman w genyen le fè ke jenòm nan li menm, li pa pete balon lan? M santi m kontan. Rezon k fè m kontan an, m pa t panse sa, men bon, brèf, li fè l, e m kontan. Ok. Donk ou pa deranje le fè ke w se tip tout moun? Non. Paske avan m te vini la a, m te, moral mwen te ba, sèt, m te gon panse negatif, m di bon, ou kwè y ap chwazi m? Èske p ap gen moun ki pi bèl ke mwen la a? Epi, grann sipriz, sa fèt, m kontan. E èske demwazèl lan se tip ou vrèman? Wè. Ok. Donk, èske ou pa gen kesyon pou apwofondi, kòmsi pou konnen l plis? Èske sa p ap deranje pou m ta pase sa, pale sa de avè l? Sa p ap deranje. Donk, èske ou ta anvi ale nan date dirèk ansanm avèk misye? Men avan tou, èske ou pa gen kesyon w t ap poze l pou te ka konnen plis de li menm? Yo di twòp chèn gate revèy, m pa anvi poze kesyon pou m gache tou, donk, j'aimerais tenter le coup. M dakò. Oh, ou pridan! Ou pridan madanm! Sa k pase menm? Wi. Ok. Donk, si ou vle tante, ou vle tante kou an tou? Wè, wè. Nou p ap poze kesyon? Non. Ou p ap bay chèn nan? Na, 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 na. Ok, guys, n ap mande 2 moun sa yo. Medam, aplodi, silvouplè. Sur vos applaudissements. Studio, aplodi, silvouplè. It's a match. Ok, mèsi. Mèsi. Fine love. Ladies and gentlemen, see you next. M ap patisipe nan Pop de Balon Okap an esperan trouver l'amour, le désir dans une seule personne. M espere sòti ansanm avèk moun ki match ansanm avè m nan. Moun ki poko patisipe nan emisyon Pop de Balon, se yon bèl inisyativ, m kwè l ap ede anpil jèn, sitou nan tranch daj ansanm avè m, retrouver l'amour. Byen ke yo ta va pa twouve moun y ap chèche a, men an gwo, sa ap pèmèt yo fè yon eksperyans de plis nan vi sosyal yo. Pa bliye Nelson avèk Winesca se 2 lòt moun ki fine love. 2 moun sa yo, m espere ke yo aranje koze yo e Banj Media swete nou bòn chans. Lòt patisipan avanse silvouplè. Brother, sa k ap fèt? Anfòm? Kijan w rele? Mwen se Père Oberly. Kòman? Kòman w di? Père Oberly. Père Oberly. Nou tande? Gade, ok. Èske ou ka, ki laj ou, Père Saint? Mwen gen 23 an. Ok, èske ou ka pale nou yon ti kras de ou? Wi. Let's go. Anfèt, mwen se stilis. Mwen nan premye ane koup kouti, alò, anfèt, m te gentan stilis avan, men, enpi, anplis tou, mwen se kretyen. So, m vrèman fokis sou rèv mwen, enpi m bezwen yon moun ki vrèman, kòm m ta di sa menm, so, ki vrèman konpatib avè m, ki prèske gen menm pwen komen avè m, pou soutni m nan rèv mwen e pou nou rive ansanm. Oh, ok. Èske ou ka raple nou laj ou? Ye, mwen gen 23 an. 23 an, ok. N ap gade, nou gen 3 balon, 3 balon jiske la rete entak. Donk nou pral mande medam yo enpresyon yo, sa w panse? Ok. Donk poukisa, raple nou non ou e laj ou silvouplè. Mwen rele Amandine Norismé, mwen gen 22 an. Ok. E raple nou, alò poukisa jiske la balon lan li menm li rete entak? M vle aprann konnen plis de li. Ou vle aprann konnen plis de mesye. Bro, fò avanse paske se futur moun ou. Raple nou non ou ak laj ou silvouplè. Mwen se Walancy Jean, m gen 25 an. Ok, poukisa k fè balon an rete entak? Atansyon, ou ka pete l si w pa wè. Poukisa l rete entak jiske la? Li jis pale de yon bagay ke m renmen anpil ki se mòd. That's good. Ok. E raple nou non w e laj ou. M se Sœur Magda, m gen 35 lane. Ok, men jiske la balon an rete entak e m santi egwi lan pa menm pwòch li. Poukisa? M wè l sanble avèk Ange Gabriel. Oh, that's. Woy! Si dat sa pa t vin la, oh! Zanj Gabriyèl vin sou latè. Ok, m te di Mari vini, kounye a zanj Gabriyèl vini. Oh! Madam. That's good. Ou sanble a Ange Gabriel bro, sa w panse? Oh, li pa fè manti non. Li pa fè manti? That's good, that's good, that's good, that's good. Ok. Ok Gabriel. Èske kounye an, bon, nòmalman n ap gen pou n fè de chwa ki plizoumwen difisil, ok? Men avan, èske w pa ta anvi poze kesyon oubyen medam, èske nou vle poze misye kesyon pou nou apwofondi, pou nou konnen kiyès li ye? W ap poze kesyon avan bro? Non, les femmes d'abord. Les femmes d'abord, même dans la mort. Ok? Ok, le nom c'est? Père Saint Roberly. Ok, Père Saint. Mwen ta renmen konnen ki konsepsyon ou genyen de krisyanism. Anfèt, konsepsyon an li vrèman anpil paske genyen plizyè ide de krisyanism nan. Mwen anfèt mwen m pa kòmsi vrèman chita sou legliz, m plis renmen bib mwen, le pli souvan pou pastan m se lire enpi apwofondi konesans mwen nan Bondye. Sa vle di sa pral depan de si w renmen al legliz ak si w renmen anvi vin kretyen. The things you're into are always changing. The music you listen. Se bon? Kisa w konnen de Bondye? Sa pral depan de ou, men pou mwen sa m konnen de Bondye, se ke le pli souvan moun yo di kòmsi gon lanfè bagay sa yo, sa e yon parantèz wi. Men anfèt si Bondye bon yo pa ka di se lanfè, sa vle di anfèt se sa ke m prefere pa al legliz souvan, men m plis li bib, chèche sou entènèt la, epi apwofondi konesans mwen de lojik mwen, de fason di Bondye bon an. Ou ap mande l elabore? Ok. Misye panse a bagay la. Misye panse avèk lèt sa li di elabore! Elabore! E sa k fè misye ri a? Li pran sa sa epi l ri. Elabore pou mwen silvouplè. Elabore. On lòt kesyon ankò? Ok. Èske w panse gen yon, daprè sa w li, ou di m ou li bib anpil pa vre? Ok, èske w panse gen yon vi aprè lamò? Gen yon vi aprè lamò, sa pral depan ankò. Paske pou mwen, m pa panse gen yon vi aprè lanmò. So, si m mouri kounya la, m jis mouri. M la pou m tann paradi, m pa konn yon vi aprè lanmò. Tankou se renkanasyon bagay sa yo, m pa kwè nan. E one last question. Se vrèman yon dènye kesyon. Ok? Ok? Ok. M remake ke ou gen piercing, nòmalman ou gen cheve, si m ap gade byen. Èske ou baze sou kòmsi koutim ayisyen yo, jan y ap di depi moun nan kretyen li pa sipoze fè sesi, li pa sipoze fè sela. Donk èske ou menm ou panse ke bagay sa yo nòmal pou yon kretyen, yon moun k ap li labib fè oubyen kòman ou wè sa? Kòman ou wè sa? E anfèt mwen sa bon mwen sa pral depan de jan moun nan panse a. Paske nan bib la m pa wè kote di pa pèse, omwen sof tatou sa m te gentan deside pou m pa fè l. Sof tatou men m pa wè kote di pa pèse, pa trese. Paske nan omwen yon egzanp wi, nan peyi Jamayik souvan lè m swiv yo m toujou wè kòmsi gen dread nan legliz yo bagay sa yo, menm ke m pap dread men m pa kwè trese ap pwoblèm. Ok. Pafè, pafè parèy. Se vrèman de kesyon brèf, ok. Yon sèl kesyon ke m genyen. Kesyon pa m nan se, si ke m t ap chwazi w, ban m pou ki rezon m ta sipoze chwazi w antanke gason. Oh! Oh! Humm. Gad yon kesyon. Ba rezon epi l ap chwazi w. E sa w vle di? Anfèt rezon, rezon anpil. Paske an premyèman lye, si w M se yon nèg m ka di ki fokis sou rèv mwen. Epi so, m fè yon jan, m anplwaye tan m ak pastan m. Sa vle di so, sa pral depan de ou. Tan m ak pastan w p ap menm. Sa vle di m ka chwazi, m bay vizyon m mwens tan. Si w bezwen plis tan, e m ka bay vizyon m plis tan, sa pral depan de ou, si w fokis sou mwen ak rèv mwen yo, nou ka al ansanm. Se bon? Ou pa gen lòt kesyon ankò? Bravo. E ou pa gen kesyon pou demwazèl la? Non, m pa gen kesyon. Ok. E èske w gen yon kesyon? Wi. Èske w ka resite Sòm 119 san mamote? M oblije reponn? Sa sa, kòman bro? Talè, èske misye t pete balon sa? Èske misye t pete balon an? Dezyèm balon an. M wè misye pete premye a. Sa depan de ou. Misye pete premye a. Sa vle di m ka chwazi, m bay vizyon m mwens tan. Si w bezwen plis tan, e m ka bay vizyon m plis tan, sa pral depan de ou, si w fokis sou mwen ak rèv mwen yo, nou ka al ansanm. Fè l fè yon ti bag pou mwen. Misye pete premye a, pete premye a, se misye pete dezyèm nan. Pa gen lòt kesyon ankò. Bravo. E ou pa gen kesyon pou demwazèl la? Non, se pa kesyon. Ok. E èske w gen yon kesyon? Wi. Èske w ka resite Sòm 119 san mamote? M oblije reponn? Sa sa, kòman bro? Oh, lòt demwazèl la tou pete balon nan. Lòt balon poukisa l pete l? Ah! Solidarite fèmen. Ok. You, you first. Poukisa k fè w eklate balon an? Nòmalman, m panse l ap blefe lè l di li se yon kretyen. Paske nòmalman. Ah, li te dwe resite sòm nan. Sòm 119 se yon bagay ki ose senp, menm lekòl yo aprann sa. Kesyon an pa t gen pyès pètinans ladan l, li te ka jis reponn sa. L ap blefe. Li pa kretyen vre. So, what you think? Sa w di? Pou ta defans. Defans? Yeah. Pou mwen, so, m pa vrèman gen defans. Paske m pa vrèman di so m se yon nèg ki awogan, men m pa renmen lè moun ap teste m. Oh. So w ap fè fò w otantik. Ok, that's good. And poukisa k fè w eklate balon an? Ok, rezon ke m nan li trè senp, se paske m wè l te manke si de tèt li. Li yon gason ki konn sa l vle vrèman, li konn kote l vle ale, li konn kote l vle rive, e li konn ki fi ke l ap chèche pandan ke menm li deside kite lakay li vin nan show a. Ok. Ou pa gen anyen w ap ajoute? Ok. Ok. E a ki santiman ou pran le fait que misye pete balon an? Bon, M panse se chwa Rey epi tou petèt ke se li pa vrèman anime par le Saint-Esprit. Ah ok, donk ou panse ke se pa anj Gabriel vrèman? Petèt ke se anj Gabriel avan epi a l'interieur se lòt anj yo. Ok. Amen. Ki lòt anj sa yo? Ok, thank you. Ok, bro, ou mèt vini. Nou ka gade e ou fon chwa. M pa di se chwa w fè an ki afekte lòt chwa yo, paske nou gen rezon yo, men chwa w te fè a, le fait que w chwazi pete balon an dirèk, kòmsi èske w ka di nou poukisa vreman? Anfèt, so, m pa ka di poukisa vrèman, akoz imedyatman m panse yon bagay, mwen sa lide m di m nan e li m fè. E m plis kwè nan lide m ke sa ensten an vrèman. Imedyatman w konprann pou teste m, Mwen ap montre w m pi devan pase w. I got it. Ok, thank you. See you next. Mèsi frè m. Alright. Ok. N ap mande on lòt patisipan rantre vin jwenn nou pou n ka kontinye show a. Voyez-vous, quand c'est beau, il faut apprécier, hein. Sa k ap fèt brother? Anfòm? Kijan w rele? Mwen rele Rouzer Joseph. Ok, Joseph, ok. E ki laj ou, Joseph? Mwen gen 26 ans. 26 ans. Èske ou ka pale nou de ou? Mwen menm se yon juriste, entrepreneur, artiste. Mwen se originaire de Lenbe and c'est tout. Ok. E, ok, that's good. Nou genyen 3 bèl kapwaz e jiske la n ap gade balon yo rete entak. Donk n ap pran enpresyon medam yo rapidman. Si w gen yon kesyon w ap poze, si yo gen yon kesyon y ap poze w pou nou ka avanse. You good? Ok. Raple nou non w ak laj ou. Mwen rele Amandine Orismé, mwen gen 22 zan. Ok. E poukisa k fè ou poko pete balon an? Mwen poko pete balon an paske nou nan kaziman menm domèn e m ta renmen poze l yon kesyon. Alright, let's go. Ok, ou di ou se yon juriste, pa vre? Nòmalman, ou etidye syans jiridik e politik. E ou reponn, ou ka reponn kesyon an? Mwen etidye syans jiridik tou kou, men pa syans politik. Ok. Dakò. Premye atik nan kòd penal la, de kisa li pale? Mwen pa sonje. Ok. Si w di w aprann li. Finalman, m wè medam yo poze kesyon de si w aprann pou yo wè si w pap blofe moun. Sitou pou demwazèl ki fèk sot pete balon an. Lòt patnè a te di kretyen, demwazèl la poze l pakèt kesyon. Pou l wè si w pap blofe vrèman. Wè misye parèt, syans jiridik, bagay sa yo. Yo poze misye kesyon sou yon atik, misye pa konnen l. Sa. Ok. Poukisa w eklate balon an? Mwen eklate balon an paske m panse ke li pa ase entèlijan. Lè m di l pa ase entèlijan, li te sipoze di yon bagay kanmenm. Petèt mwen menm tou m te ka pa t yon jiris vrèman, m te ka pa t etidye syans politik vrèman, men m te jis kòmsi ap teste nivo entèlijans li. Ok. Wi, ou ka reyaji. Sa pa yon kesyon de entèlijans, sa se yon kesyon de senserite. Ok, donk, eskize. Donk se pou sensè ou di ke ou pa sonje de kisa premye atik nan. Epi tou m panse sa pral yon ti jan annuiyeux pou m ap eseye raple m. Petèt ke m te ka byen sonje, men. Ou ka raple l kisa l ye? Wi, ça parle de délit, des contraventions. Je m'en souviens pas du reste. Tu t'en souviens pas du reste. Dja kanmenm. Ok, ok, ok. Guys, nou pa fè du tac au tac. Let's go. E poukisa k fè non, laj e poukisa ou poko eklate balon an? Mwen se Walancy Jean, âgé de 25 ans. J'adore la couleur. Wow, that thing j'adore. Epi m anvi konn plis toujou. That's good. Kòman w pran konpliman sa bro? Bon, mèsi, tout senpleman. That's good. Ou pa gen kesyon pou demwazèl la? Wi. Anfèt, m pa konnen non w, m ta renmen konn non w avan tou. Waloncy Jean. Waloncy Jean. M jis vle felisite w pou outfit ou sèlman. Mèsi. The outfit! We go, we go, we go, we go. Ok. Non, laj e poukisa k fè ou poko eklate balon an? M se Soeur Joseph Magda, m gen 35 lane. M poko eklate balon an paske m wè l sanble avèk lapotro Pierre. Oh! Apotre Pierre, talè apotre Paul pral antre. Apot? Ok, mèsi, m pran sa kòm yon konpliman. That's good. Ok, come on. Vini, vini, vini la. Ok. Ok, rapidman, n ap poze yon kesyon ki pètinan. Ok? Yon kesyon ki pètinan, ki pral vreman ede w konnen a kiyès, kiyès ou annafè. M vle pale de 2 moun sa yo. Ou konprann? Li ka, kisa y ap chèche nan relasyon, eksetera, eksetera. Ou konprann? Donk, rapidman, n ap poze yon kesyon ki pètinan. Apre sa, w ap gen pou fè yon chwa pou w pete yon balon pou w ret avèk youn. Ok. Wi, kesyon an. M ap poze yon kesyon. Wi, wi. M ap adrese m a ou menm espesyalman. M ta renmen konnen kisa ou twouve ki ennuyeux nan vi de selibatè ke w ap mennen. Bridget, I am going to ask you the question, are you okay? No! Bèl kesyon. M pa vrèman gen anpil bagay ki ennuyeux. Sof ke m bezwen plis lajan. Vwala, se sa. Ou pa gen lajan, w ap pete balon an? De toute façon, ton âge ne me fait pas. Oh! Mwen ti dam sa e pou sa ou te vini avè l wi. Oh! Ou ka pete l pou mwen? Kòm ou anvi m pete l. Ou ka rann mwen sèvis la silvouplè? Paske m wè ou plis anvi m pete balon an. Oh! God damn! What? What? Oh! Damn! Fi a pral pete balon, li panse l pral pete balon, misye bloup. Oh! M ap fè de mèm pou Apot la, apot Pyè. Demwazèl la. Ok, wait, wait. N ap vini talè. Come on, bro. Come on, vini, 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 vini. Poukisa, kiyès, ok, m ta renmen konnen kiyès ki deside pete balon an o final? Èske se ou ki chwazi oubyen èske se yon konsensis ki fèt? Bon, m panse nou toulè de kanmenm. So, ou pa match avèk apôtre Pierre? Non. Non. Ok. Ok, donk sa vle di nou tou lè de dakò a ke balon an pete, sa pa deranje pèsòn? Non. Ou anfòm? Mwen anfòm, mwen anfòm. Pou ou se ok? Yes, se ok. Ok. N ap kontinye avèk madam, ou ka poze l yon kesyon. M vle poze w menm kesyon ke m te poze madam nan. Kisa w twouve ki ennuyeux nan vi de selibatè? Ok. Pèsonèlman, mwen menm m se yon moun ki renmen sèl. Se ke m pa annuiye ditou nan vi selibatè m. Donk ou vle fè m konprann ke vi de selibatè la bon pou ou? M pa gen okenn pwoblèm avè l, poutan ke m ap chèche yon moun ki konprann mwen, ki kòmsi ki match avè m. Vrèman, men se pa paske l anniye kòmsi pou ke m al kouri dèyè nenpòt moun, nenpòt gason, paske m konn sa m vle. Ok, donk ou vle fè m konprann ke pa gen anyen ki ennuyeux nan rete pou kò w? Totalman? Jis pafwa m konn anvi pale, m konn anvi bay blag. Vwala, se repons lan sa. Ok, you good? Ou pa gen kesyon ou ta poze, ki tip ou, ki tip de fi w ap chèche, etc. Kisa ki yon bon gason pou ou? Yon bon gason se yon gason ki edike pou mwen. Tout senpleman. Ki gen krentif pou Bondye. Ou se yon kretyèn? Non, m se yon kwayant. Ok, dakò. Ok, ok, guys, èske nou a kou de kesyon oubyen m pa konprann? Èske ou gon kesyon? Ok. Kesyon ke m genyen an, ok, m poko pete balon m nan jiska mentnan, kisa daprè ou menm ki ta sipoze fè m pa pete balon m nan? Ou menm. Sa fè 2 fwa ou poze kesyon sa. Kisa misye gen lakay li kòm potansyalite ki koz m pa ta sipoze pete balon m nan? Ok brother, kisa w gen lakay ou kòm potansyalite ki fè ke, kòman w rele ankò? Walancy, vann mwen tèt ou. Ki fè Walancy, brother, fè tankou machin pòtal Leyogàn. Machandiz ou gen an, vann li. Vann li, vann li bro, vann li bro! Pale! Ok bro. Ou sot di dèfwa w ka bezwen yon moun pou bay blag, pou pale. M panse si m nan yon relasyon avè w, m ap toujou alekout pou ou. Lè w bezwen yon moun pou pale, m ap toujou la pou ou. Sa se yonn nan sa m ka ofri w, paske se sa w di m ke w genyen kòm bezwen. Men m gen anpil lòt bagay ke m ka ofri w. Dakò. Satisfè. M reponn an fonksyon de mank ou te di m ou genyen an. Non. Ok guys, ok pa gen pwoblèm. Vini, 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 vini. Come on, ou mèt vini. Ok. Guys, se, bon m eksplike nou. Nou pa pral bay chèn, kòman yo di twòp chèn gate revèy. Nou pa pral eseye fè sa, ok? Èske ou ta anvi ale nan date a mesye pou konnen plis de li? Wi, m t ap anvi ale paske m anvi konn tout sa l pa di m yo, tout sa ke l ka ofri m yo, m anvi konnen yo. Ou santi gen bagay ki kache? Oh wi. E ou menm, ou santi ou ta anvi al nan date avè demwazèl la pou konnen l plis, etc.? Bon. Non. M pa ta anvi sa. Li se yon bèl jèn fi, sa m pa ka nye l. M renmen enèji w. E fim ganèt wi kap fèt la. Bay Big Joel. Gen lakay ou. Men o final, m pa kwè ou se type mwen. So, you do it or you do it? Kiyès k ap pete balon? W ap fè l pou tèt ou oubyen misye ap fè l? Mete kran an. I'm sorry. Ok brother, see you next. Mèsi. On lòt fwa. Ok. La classe de ça. Brother, sa k ap fèt? Anfòm? Kijan w rele? Non pa m se Osmer Sadam Elmeus. Ok. E ki laj ou e èske ou ka pale nou on ti kras de ou? M gen 24 an. M se jounalis, kominikatè e mannken, pasyone de la mode, epi m se elektrisyen. Ok. It's good, it's good. Ok, jiska prezan, nou ka wè se bon sin, nou gen 3 bèl kapwaz sou yon plato, pa gen yonn ki ko eklate balon yo, ok. Nou pral gen pou n poze kesyon, pou n konn enpresyon yo, men kesyon m ta renmen poze w mwen menm, e sa m pa fè paske m pa renmen imisye m nan sa k pa regade m, you got it? Ki sa vle di pou ou on date pafè? Kòmsi kijan w imajine on date ansanm avèk youn nan medam sa yo? Bon, on date pafè, but m p ap elabore plis sou li non, men m panse ke, m panse ke, e, kòman m te ka di sa? On date pafè, m renmen sipriz. But m renmen sipriz, m panse ke yo ka bay plis toujou men. Ok, it's good. Thank you. E kounya nou pral poze kesyon pou nou konnen poukisa medam yo poko vreman eklate balon yo, ou konprann? Se bon siy kanmenm, ou konprann, ouvri kò w, kale kò w. Kijan w rele? Laj ou e poukisa k fè ou poko eklate balon an. Ranje egwi lan bò kote l paske m santi w anvi fè yon bagay ou pa vle fè. Mwen rele Awendy Norisme, mwen gen 22 zan. Mwen poko pete balon an paske premyè enpresyon pou mwen pa konte. So m vle konnen plis. Yes sir, ou gon pwoblèm avèk sa, tout bagay ok? Tout bagay ok. Ou pa gon kesyon ou ta renmen poze l rapidman tou? Bon, li prezante l sèlman, m pa konnen, but m ta anvi konnen plis de li toujou. Ok. Èske ou ka pale nou de ou? Wi, aucun problème. M sot di deja, mwen rele Amandine Orismé. Mwen se etudyant an syans jiridik e politik, men mwen fè yon césure pou m acquérir des compétences professionnelles. Pou kounya, mwen nan, m ap etidye kontabilite e kòm obi, mwen renmen mannkena, mòd e that's all. Se bon? Se bon. Pa gen lòt kesyon? Ok. Non, laj, e poukisa k fè jiskaprezan balon an rete entak? Ok. Mwen rele Walancy, mwen gen 25 an. E jiska mentnan mwen renmen outfit li. Mèsi. Se yon konpliman bro. Mèsi. C'est comme dire quand c'est beau, il faut apprécier, hein. Ok. E non, laj, e pou ki rezon ou poko pete balon an? Pa di m sa se Senpyè. Ay! Pa di, pa, bro, piga li di w sa se Senpyè. Yo, funny, bro. M se sè Joseph Magda. M se responsab Femme d'énergie ki se yon antrepriz d'installation électrique et de fabrication des pièces métalliques. M poko pete balon an paske premye kesyon ke w te poze l la, m santi l pa reponn avèk ase detay. Donk m panse se strès, donk m t ap swiv toujou. It's good. Ou gon kesyon ou anvi poze? Bon, m panse ke, bon, mèsi pou apwòch ou. E m panse ke li t ap plis, m panse li t ap plis alèz si ke ou te anvi konnen plis. But si ke ou anvi konnen plis, antanke sè, m panse ke m ap tande w. But ou ka jis poze m kesyon an, but epi m ap reponn ou. On kesyon, sè, rapid. Èske m ka konnen ki tip de fi ke w ap chèche? Bon, m pa à la recherche de filles. Anfòm, bro. Listen, guys, nou vin nan show a, ou gon pwofil. Ou wè sa m di w la? Si w vini kanmenm se pou. Bon, kanmenm, m ka toujou reponn, m ka toujou reponn kesyon an. M ka toujou reponn kesyon an. Bon, m panse ke tip de fi, bon, si ke m t ap chèche, men malerezman, e tip de fi e m t ap chèche, m panse ke e m pa ka al fè chwa a san ke m pa konnen pwofil de moun nan. M panse ke yon fi de kalite. M panse ke kalite a, m pa ka wè, m pa ka wè demwazèl la e konsa epi pou m tonbe fè foli. San ke m pa konnen ki tip de moun, oubyen m pa konnen de li. M panse ke tip de fi ke m ap chèche a, tip de fi si ke m t ap chèche. Men malerezman, m panse ke aprann, bon, kòman m te ka di sa, m panse ke se pa, li pa sou fizik. Li pa sou fizik. Ok, ok, ok. Ann eseye rakousi. Ann eseye rakousi. Ann fè yon ti bak. N ap kanpe la. You good? Planning to move? Join the 6 million families who discovered a smarter, more flexible way to move with Pods. Save Li te anvi fè sa lontan. Ok, wait. Èske nan 3 medam sa yo, èske vreman gen yon moun ki tip de fi w ap chèche? Stop. E ou di m ou rele kijan ankò? Amandine Orisme. Kisa w ap fè? I mean, ki okipasyon ou? Mwen fè e-commerce e mwen se etidyant an kontabilite. Oh, e-commerce! Ou fè e-commerce? Etidyant an kontabilite, e-commerce. Biznis an liy? You got it? That's good, that's good. Non e okipasyon ou? Walensky Jean, administration scolaire, étudiant administration scolaire et gestionnaire en tourisme et hôtellerie, spécialiste en organisation événementielle. E ou menm, non epi okipasyon? M se Sè Joseph Magda, m se yon responsab d'entreprise. Ok, responsab d'entreprise. Responsab d'entreprise, se bon. Donk sa vle di nou gen 3 pèsonalite diferan. Diferan. Ok? Men èske ou di ou p ap chèche yon moun sou fizik, w ap chèche yon moun dans le fond, kòmsi ki sa l genyen anndan l. Ou konprann? Èske ou panse youn nan 3 medam sa yo ta ka koresponn a youn nan tip de fi w ap chèche? Fi. Bon, m panse ke dezyèm nan. Ah, ok. Yeah. Ok, kiyès ki mwens koresponn a tip de fi w ap chèche? Ok, ou lib pou fè sa w vle. Li pa bezwen di mwens, bro. Li pa bezwen di mwens. Misye lib pou l fè sa l vle, donk misye ap chwazi yon moun. De moun li panse pale avè l yo, l ap just pete de balon l fini. Men, oh, animatè a, sa w ap fè m la a? Si w vle pete 8 balon sou plato a, pete 8 balon. Si w vle pete on sèl, ou pete on sèl. Ou konprann? Men moun ki mwens enterese w la, ou ka pete balon. Ok? Klè. Ok, you go, you go into this. I mean, ou mèt al fè sa, ou mèt al pete balon. Sa ou fèt Ronaldinho. Oh, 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 oh. Talè, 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 talè. Talè, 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 talè. Oh! Men moun ki mwens enterese w la, ou ka pete balon. Ok? Yo, sa ou fèt Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Ou mèt al fè sa, ou mèt al pete balon. Ok. Gade m! Ok. Ok, let's go. Oh! Ou son sèl balon. Se bon? Ok. Ale, vini. Vini. Se menm kesyon yo. Avèk ki santiman ou pran sa a? Bon, kòm gen lòt gason ki rete toujou, m ap swiv. Oh oh! Ok. Gade m wè, gade. Pa gen pwoblèm. Ou gen yon rezon ki fè w pete balon sa a dirèkteman? Oh! Bon. Rezon an, si ke m ta gen yon tip ke m ap chèche, li pa nan sans mwen. Li pa reponn a kritè yo. Li pa reponn a kritè yo. Pa gen pwoblèm. Ok. Èske ou gon, avan w vini, avan w avanse, èske ou gon dènye kesyon ou anvi poze? Ok, kounye an vini guys. Ok. Pop the balloon or find love. Donk, se pa paske l pa pete balon an ki vle di li koresponn ansanm avèk tout kritè yo. Ok? Kisa nou chak la ap chèche nan yon relasyon? Kisa w vle nan yon relasyon? Kisa ou menm ou vle nan yon relasyon? Les femmes d'abord. Ouais. Il faut protéger les femmes avant l'amour. Ok. Sa ke m ap chèche lakay yon gason, se yon gason ki respektye, ki konpreyansif epi ki edike. Ouais. Ok. Ok. E ou menm bro? Bon, sa ke m ap chèche, sa ke m ap chèche lakay yon fi, bon, m panse ke an gwo se fò ke fi a trè trè senpa, trè espesyal, epi kòman m te ka di sa, e fò ke fi a, bon, edike, menm jan ke l di, menm jan ke li di a, epi fò ke, bon, m panse ke atansyon, atansyon, epi sajès, sajès, epi trè atantif tou. Epi, m panse ke se tou. Ok. Èske kounye an, nou chak tande sa lòt vle, ok? Donk, èske ou panse misye se tip gason ke ou vle a? Oubyen, si se pa sa, m pa konnen, èske ou te vle poze yon lòt kesyon? Kesyon an se, poukisa m ta sipoze chwazi w? Poukisa m pa sipoze pete balon m nan? Bon, m panse ke, bon, m pa ka di, m pa ka di plis. Men m panse ke gen yon bagay, gen yon bagay k ap vini aprè. M panse se li ki ka di l. Èske m wè, m santi nou tou de ap mennen m sou yon teren ke m pa dwe ale. Èske m wè plis ou mwen? Ou pa anvi reponn kesyon, ou pa vle reponn kesyon an. M pa vle reponn kesyon. Bon, e pa paske m pa vle non, men m panse ke se li ki reponn kesyon an, epi, paske balon nan men l, epi li nan men l, li ka toujou chwazi. Bon, m panse ke l ap swiv toujou. Ok. L ap swiv toujou. Kisa ke m vle? M vle di an gwo, m vle pou ke ou ofri m tèt ou, se kòmsi ou pote tèt ou ban m, ou ban m potansyalite ke ou gen lakay ou ki fè m ta sipoze chwazi w antanke mennaj mwen. Bon, m panse ke depi lè m antre a, m te ka di se premye moun ke m atire. M panse ke genyen w pou mennaj mwen, bon, sa se chwa mwen ansanm avè w. Men, bon, kòman m te ka di, m di, e fè chwa de mwen, m panse ke se ap yon bon chwa. E. Misye strese. Men, aparans souvan twonpe tou. M panse ke w ap anvi konnen plis de mwen toujou. Men, se pa pou lenstan. Se pa pou lenstan, men fè chwa de mwen. Se avale krache. Se ke toufe wi. Eh! Ayisyen ki toufe. Mwen, bon, pou mennaj ou, bon, se yon pi bon chwa, kanmenm. Bon, misye strese, bon, demwazèl la ka wè sa tou. Misye strese. Ou anvi al nan date a misye? E misye pou gade. Jiska prezan, wi. Ou anvi al nan date avè demwazèl la? Jiska prezan, wi. Raple m non ankò? Walancy Jean. Walancy. Raple m non? Osmer Sadam Elmeus. Samuel? Osmer Sadam Elmeus. Ou ka di Dames. Meus. Walancy. Meus. Sanble sè a ka prete a demwazèl la, but m pa konn kiyès ki pral vini. E rete, rete, rete kèlke minit toujou. Donk m pa konn kiyès ki pral vini. Pou kesyon an ta poze epi pou t fè chwa. Walency, it's a match guys, sur vos applaudissements bien sûr. Mwen patisipe nan Pop de Ballon Okap se paske m anvi fè des expériences, ok. Epi m renmen jan de aktivite sa yo. Antanke fanm k ap reprezante Okap nan Pop de Ballon, mwen santi m fyè. Mwen kwè ke Kapras ap santi yo fyè tou. Non byen, non byen. Paske y an vrè yon bèl fanm nwa e Célibataire, je sais pas trop. On va voir. Meyis. Non, yo byen reprezante, yo byen reprezante e, kòman? Okap. Yo byen reprezante l. Kesyon yo poze yo vrèman, vrèman waw. Epi nèg yo tou byen reprezante. M panse tout nèg yo nan zòn sa yo soti tou. Just nice. That's good. Walancy se twazyèm match ki te fèt aswè a. 2 moun sa yo ale pou yo kapab al viv on vi k pi bèl. On sait jamais. Gen 3 moun ki gentan ale la. La kounya si n gade byen n ap wè plato a megri e n ap mande a dènye patisipan an pou l rantre pou nou silvouplè. Fortnite. Ou jwe game man? Yep. Ou jwe game anpil? E trè souvan. Ok, kijan w rele? Non pa m se Verny Hakim. Verny Hakim. Verny. Verny Hakim. M pa konnen non m pral chwazi pou misye. Non, ban m di sa m ap di a. Nan etap sa, youn gen dwa pa vle soti wont bagay sa yo, yo jis chwazi. Yo jis chwazi pou chwazi. Men gen dwa e pa t sa yo te vle. Ok, petèt. Ok. Ki laj ou Verny? E mwen ase gen eksperyans pou ke pou m kontanple les belles choses. Ok, si n vle, n a met yon chif sou sa. Ok, e èske w ka pale nou yon ti kras de Mwen se yon teknisyen an refrijerasyon klimatizasyon, mwen fè jesyon lojistik, e la mentnan mwen an fòmasyon an jewografi e amenajman di teritwa. Ah, ok, mèsi. E n ap gade, jiska prezan, nou gen, byen ke plato a megri, men nou gen 2 bèl kapwaz. La, javou, M te di, m di demwazèl la anvi pete balon an. Yeah. Paske tout moun parèt sou yon plato, pifò bay laj yo. Men w pa vle bay laj ou. Sa, w ap kache laj ou la pou kisa mèt la? But ou gen dwa pral a sè a, ok. Nou gen yon moun ki eklate balon an. Sè a di li bezwen nèg pou al fè manje pou li. Ok, nou pral chèche konn enpresyon l e poukisa k fè li eklate balon an, ok. Good. Non w, laj ou e poukisa k fè ou eklate balon an. Mwen rele Amandine Orismé, mwen gen 22 zan. Sa k fè mwen eklate balon an, se paske li pa tip mwen e m pa anvi konnen anyen de li. Ou pa anvi konnen anyen? Non. Ou anfòm avèk sa? Damn, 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 nigga. Wi, sa va. Men èske l pa on potansyèl moun ki te ka tip de fi ke w renmen? Wi, baz. M pa twò anvi konnen l tou. Ok, that's good. Se du dan pou dan. Bro, pa vin pran pòz mizi moun nan di l pa twò anvi konnen pou w kòmsi w ap vin bay replik. Pa fè sa la. Balon an rete entak jiska prezan. Sè, nou konnen w gen anpil estim pou moun, w ap ba nou non w ansanm avèk laj ou e poukisa k fè ou poko eklate balon an. M se sè Joseph Magda, m gen 35 lane. M M wè l sanble avèk Juda, men m on ti jan pè paske se dènye gason, m pa ta renmen ale san. Li sanble avèk Jida, men dènye gason, li pa ta vle ale san gason. Oh! Gason. Oh. Sa sè, sa w panse boo? E sa k fè m sanble avèk Jida? Anfèt cheve, m wè w gon bèl cheve. Donk e mwen renmen gason ki gen cheve. Donk se sa. Ok. Du coup, ou pa pran pou atik 80 an? Kòman l te di ankò? Anfèt. Kòman fè misye konnen fi a pral pran atik 80? El konnen fò l pran atik kanmenm. Se dènye gason, m jis pa vle ale san gason, donk m on ti jan pè poze l kesyon. M mèt poze l kesyon kanmenm? Bon, w ap pran kesyon? Wi. Èske lè w touche w ap pote tout kòb yo pou mwen? Èske lè m touche m ap pote tout kòb yo pou ou? E poukisa mwen oblije pote tout pou ou? Voilà. M panse si nou nan yon relasyon, ou dwe pote tout kòb yo ban mwen. Ba ou. Men w ap travay, sè Magda. Non, lajan m se lajan sakre. Oh oh. E lajan demon an? Fèt si nou nan yon relasyon, au fur et à mesure, li p ap demon ankò. E vre. Pou ta defans bro. E m t ap byen kontan pote tout lajan ba ou, men fòk ou konnen ke nou gen de ti nou gen de choz pèsonèl tou, fò nou jere, byen ke nou nan n ap nan relasyon, men m t ap prefere pou ke nou chita ansanm avan ke m pote tout kòb la ba ou. Èske w plizoumwen konprann kesyon an oubyen fò l ta elabore? Devan lajan m pa renmen moun diskite ake m. Sè Magda, ou se kretyen? Wi, men lajan gason se se Sentespri ki di fò tout gason, depi m gen yon gason nan vi m li sipoze ban m tout kòb. Think your taxes are simple? You could file for free with H&R Block. More people qualify for H&R Block free online than Pou yo ba w tout kòb la pou pote bay bay pastè anndan. Nan ki vèsè biblik? Wi! Men kesyon! Nèg yo! Se sa w ta poze, kesyon sa w ta poze? Sa se Sentespri. Oh, sa se Sentespri ki vin di sè Kilè Magda. Sentespri te di w pou w fè sa, tout bagay sa yo? Anfèt, Sentespri toujou pale avè m. Ok. Fò m fè yon jan pou Sentespri pale ansanm avè m pou m kapab di l se pa tout lajan gason pou nou bay, pou nou bay fanm. Oh ese oh! Ou va eskize m, m ap oblije pete balon an. Men m pa gen anyen avè w, m gen yon pwoblèm avèk lajan gason. Non men èske w pa prè pou. Oh oh! Dam sa oh! Dam sa li pa fè anyen. Ok, ou pete balon an poukisa? Wi, m pa renmen gason diskite koze lajan avè m. Depi m di w ban m lajan, ou sipoze ban m lajan. Donk m di l ke se pa ke li pa bèl, li pa bagay, donk se jis koze lajan. Bon, sè Magda pete balon an, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Non, m gen pwoblèm. Sof ke sè Magda twò renmen lajan gason. Donk, Lesentespri ap plede di l pou gason pote lajan ba li. Donk, m gen ti dout sou Lesentespri sa a. Bon, menm mwen, mwen dèyè ekran, m gen dout sou Lesentespri sa a. M pa wè se pou ou menm ki anfas moun nan. W ap gad moun nan nan je. W ap gad moun nan nan je, sa k ap sot nan bouch li, bagay, jan l ap bat je l, jan l gade w. Oh! Ok, n ap chèche konnen kisa l ye. Ok frè m, se te yon plezi, yon lòt fwa ankò. 3 medam soti avèk on mennaj, men 2 ladan yo toujou rete selibatè. Nou gen ansanm avèk nou? Amandine Orisme. Amandine Orisme. E poukisa k fè aswè an ou pa soti ansanm avèk pèsòn? Èske se paske moun ki pase yo, yo pa t tip ou, ou dimwens se paske ou gen yon lòt rezon pou sa? Jisteman paske moun ki pase yo pa tip mwen. Ah, ok. Donk, sa pa deranje w, ou vle kontinye avanti la? Wi, m vle kontinye. Mèsi bokou. Se yon plezi pou mwen, pou mwen patisipe nan emisyon sa a e pou m reprezante fanm Okap. Mwen trè kontan ke nou pran inisyativ sa nan vil la, vil la te bezwen sa, so mwen kontan anpil pou m la. Ok, mèsi, mèsi paske nou rive nan fen videyo a. Videyo sa vrèman long, e ki dire 1 è tan 33 minit. E reyaksyon an toujou ap fèl dire plis tan toujou. Donk mèsi, mèsi paske nou rete nan fen videyo a. Depi w rive nan fen videyo a, mèsi pou love la. Mèsi, mèsi. Men mentnan nou nan chanèl la, n ap gen yon remèsiman espesyal nan pwochèn videyo. Donk mèsi, mèsi. N ap wè pou yon lòt videyo, pou yon lòt reyaksyon nimewo 4. Epizòd 4 la, n ap fè yon reyaksyon sou li aprè sa fin lage, epi n ap jwenn li touswit. Dezole pou reta a. Bye!.